Pou wè kòman nou ka ankadre nou nan nivo Wanament, nou pa di nan tout depatman. Nan sans sa, nou pase vizite nou. Premyèman, pou felisite mèt la pou travay l ap fè a. Plak la nou t ap pote, pa gen mare, nou vini. Ti mesye chanpyon yo. Egal, maten, l ap twò long, nou konnen nou vini pou aprann, lè ap rive, n ap pase e lòt moun ki la yo prezante tèt yo. N ap di bonjou avèk tout elèv RS4 ki la. Jodi a se yon gran opòtinite pou nou, nou menm manm COSYPHRO, paske nou menm ki la nou fè pati de staf administrasyon COSYPHRO, mwen menm se responsab finans anndan COSYPHRO. Inisyativ sa se yon inisyativ jan mèt Nadi di an, ki la depi 12 an, kote mèt Nadi ap akonpanye elèv e nan yon premye tan nevyèm reto filo. Jounen jodi a, l ap akonpanye elèv nan klas ofisyèl yo ki se nevyèm avèk LS4. Yon gwo kout chapo pou Nadi Raphaël avèk tout staff li, tout lòt pwofesè ki akonpanye l. Yon lòt gwo kout chapo pou nou menm elèv ki la jodi a. Jounen jodi a, sosyete an ap degrade e lè nou menm nou wè yon kouch elèv konsa deside pran desten yo an men, sa vle di anpil bagay pou nou. Sa vle di jenès lan, avni peyi an kòmanse ap asire avèk nou menm ki la. Sa, mwen menm ankò, m ap di, an nou bat yon gwo kout bravo pou tèt pa nou. Kosifwa avè nou, kosifwa avèk staff lan, e mèt Nadi ki se responsab edikasyon nan COSYPHRO kontinye fè travay la e nou menm n ap kontinye fè travay la paske jan doktè Lavo di an, li menm li se responsab sante, nou gen responsab agrikilti, nou gen anpil lòt branch anndan COSYPHRO e nou menm nou pral travay, nou genyen yon pati 4. Gade iPhone, gade iPhone. Nèg sa pran 5 chokola. De men anlè, m ap chèche yon bi. De men anlè, m ap chèche yon bi. De men anlè, m ap chèche yon bi. Kòman nou ka ankadre nou nan nivo Wanament, nou pa di nan tout depatman. Nan sans sa, nou pase vizite nou. Premyèman, pou felisite mèt la pou travay l ap fè a. Plak la nou t ap pote, pa gen mare, nou vini. Ti mesye chanpyon yo. Egal, maten, l ap twò long, nou konnen nou vini pou aprann, lè ap rive, n ap pase e lòt moun ki la yo prezante tèt yo. N ap di bonjou avèk tout elèv RS4 ki la. Jodi a se yon gran opòtinite pou nou, nou menm manm COSYPHRO, paske nou menm ki la nou fè pati de staf administrasyon COSYPHRO, mwen menm se responsab finans anndan COSYPHRO. Inisyativ sa se yon inisyativ jan mèt Nadi di an, ki la depi 12 an, kote mèt Nadi ap akonpanye elèv e nan yon premye tan nevyèm reto filo. Jounen jodi a, l ap. akonpaye elèv nan klas ofisyèl yo ki se nevyèm avèk LS4. Yon gwo kout chapo pou Nadi Raphaël avèk tout staff li, tout lòt pwofesè ki akonpaye l. Yon lòt gwo kout chapo pou nou menm elèv ki la jodi a. Jounen jodi a, sosyete a ap degrade e lè nou menm nou wè yon kouch elèv konsa deside pran desten yo an men, sa vle di anpil bagay pou nou. Sa vle di jenès lan, avni peyi a kòmanse ap asire avèk nou menm ki la. Sa, mwen menm ankò, m ap di, an nou bat yon gwo kout bravo pou tèt pa nou. Konsipò avèk staff lan, e mèt la di ki se responsab edikasyon nan Kosipwo kontinye fè travay la e nou menm n ap kontinye fè travay la paske jan doktè Lavo di an, li menm se responsab sante, nou gen responsab agrikilti, nou gen yon pil lòt branch anndan Kosipwo e nou menm nou pral travay, nou genyen yon pakat.